Ayayay, fanatik nou yo, fanatik fidèl mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? E m espere nou tout anfòm wi. Nou wè kiyès sa deja, ki se Marcdo, nou tout konnen l deja, ki patisipe nan Le Danger. M kwè nou konnen l deja. E m kwè se fidèl, m vin pale avèk fidèl mwen yo, fanatik ki toujou ap swiv nou sou ADTH yo. Ban m di nou, sa m vin di nou jodi a la, ADTH toujou la. Li toujou ap panse pou nou. Menm si nou pa wè l monte, men li toujou la. Li toujou ap swiv nou. Li toujou vle pote de bagay, de bagay ki gen sa k rele kapasite pou nou. L ap panse pou nou. Li pa vle pote yon bagay kòmsi k pa gen gou ban nou. Li vle pote yon bagay ki gen gou lè n ap gade pou nou viv li. Sa fè ke nou wè m gen kèlke tan, nou wè m pa poste anyen. N ap di nou pa janm wè vizaj ADTH, nou pa wè vizaj Marcdo, nou pa wè vizaj Richie, e Sassou ankò, lòt e lòt ankò. Ban m di nou, estaf la toujou la, malgre gen kèk nan yo ki pa nan estaf la ankò, men yo toujou la, yo toujou ap panse pou nou. E vizyon an nou konn kote l ye e kote l vle rive. Se sa k fè ke trè byento, n ap toujou jwenn sa nou bezwen an sou ADTH. M kwè se sa m te vin raple nou, ADTH toujou la. E l toujou renmen nou, toujou ap panse pou nou. Ya, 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 ya. E nou konnen sa k ADTH la deja. E nou konnen sa k ADTH la. E m kwè nou renmen l anpil. Pa bliye mezanmi, se Marcdo. Aprèmidi a se yon reyèl plezi. M kontan, m kontan fè ti dyalòg sa avèk nou. E m kwè nou tout, tout, nou ka pral gade. Pa gade nou menm sèl. Toujou pataje l bay yon zanmi nou. Di ADTH la. Di toujou ret fidèl avè nou. E l ap swiv nou tou. Malgre pafwa n ap di a nou pa wè ADTH non, m konn sa, n ap kritike anpil. Li la, menm si nou, ban m di nou, ban m pale di avè nou. E menm si n ap di nou pa wè ADTH, ADTH gade nou anpil wi. Pafwa li pa fè kòmantè. E pafwa li rantre sou lòt kont. Li la, l ap swiv nou. Pa bliye mezanmi, ay bay ADTH sipò a. Lòt semèn n ap jwenn sa k rele kòman menm nan, ban m ban nou ti kras nan sa k ap vini an. Lòt semèn, trè byento, n ap jwenn yon epizòd ki make Erè pa m nan, ki se ADTH. Yon bèl pwojè e n ap renmen l, n ap felisite. Se sa fè ADTH ap panse. L ap vini wi, trè byento l ap vini nan semèn k ap rantre a. Nou mèt tann li. Se sa m t ap di nou. Yon lòt fwa n ap ankò. Baw!